Vwala se te yon peyizan ki gen yon cheval avèk yon pitit gason. Epi yon jou, peyizan an li leve pou l al nan jaden l, pou l al rekòlte epi pou l pran sa l rekòlte yo pou l al vann lavil avèk cheval la. Pandan ke l ap mache, cheval sa a arive sove nan men l. Epi, akoz peyizan an se yon moun ki popilè nan bouk la, se yon moun ke tout moun konnen, vwazen vwazinaj gentan vin kote l. Yo di, O! Apa cheval prefere w la sove? Waw, ou pa gen chans menm! Epi prezidan an gade yo, li reponn yo, li souke tèt li. Li di yo, M pa konnen. M pa konnen, petèt. Epi, nan demen, menm cheval sa, li tounen avèk twa lòt cheval. Epi, lè moun nan bouk yo vin wè sa, vwazen vwazinaj kouri vin kote l ankò. Yo di l, A, ou gen chans anpil! Ou gen chans anpil, ou te gen yon sèl cheval, kounye a men sèl grenn cheval sa, men l tounen avèk twa. Kounye a ou gen kat cheval. Epi peyizan an gade yo ankò. Li souke tèt li, li leve epòl li, epi li di, M pa konnen, petèt. Epi, nan de jou aprè, pitit gason l lan deside pou l al donte youn nan cheval sa yo. Epi pandan ke pitit gason monte do cheval la, konsa cheval la ponpe avè l, ti gason vin arive tonbe, pye l kase. Moun nan bouk la tande sa ankò, vwazen, vwazinaj yo tande sa. Epi lè yo vin kote l, yo di, A, vye cheval sa yo, mesye o! E vye cheval sa yo ki vin koz pye pitit la kase a. Pa gen chans menm non, vwazen. Epi peyizan an li gade yo, li leve epòl li ankò, l souke tèt li. Li di, M pa konnen, petèt. Epi se konsa, aprè de semèn, moun, chèf lame vin ap chache moun nan zòn nan, y ap chache jèn moun, y ap chache jèn gason ki nan zòn nan, jèn gason ki kapab goumen pou yo kapab pran pou y al antrene yo, pou y al batay pou yo. Konsa yo fè yon lavaz nan zòn nan. Tout jèn gason yo pase, yo pran yo. Epi lè yo rive sou pa peyizan an, yo gade jèn gason an ki kouche atè avèk pye l ki kase. Epi chèf lame a di, A, pye misye kase, nou pa bezwen l. E moun ki ka goumen n ap chèche. Nou pa bezwen misye, misye pye misye kase, misye p ap itil nou anyen. Epi yo vire ale. Lè moun nan zòn nan tande sa, yo sezi, yo etone, paske moun lame yo pran tout moun nèt, yo pran tout jèn gason ki nan zòn nan. Epi lè yo rive sou pa peyizan, yo pa pran, lè yo vini, yo di, A, ou gen chans anpil wi. Yo pran tout moun, yo pran tout moun epi yo pa pran, epi yo pa pran pitit ou an. Epi peyizan gade yo. Li ri, li souke tèt li, li di, M pa konnen. Petèt. So, istwa sa, se yon istwa ki gen anpil leson ladan l, anpil, anpil, anpil leson ladan l. Se vre ke se yon istwa ke anpil nan nou kapab konnen, se yon istwa ke nou kapab tande deja. Men chak lè m ap li istwa, chak lè m ap tande istwa, li gen plizyè leson ladan l, diferan, diferan fason. So, sa ke mwen menm mwen vle di w, menm jan pwovèb la di l, sa w pa konnen pi gran pase w. Se pa tout sa ki mal nan je w pou w panse ki mal nan vi w. M ta renmen w tande sa byen. Se pa tout sa ki mal nan je w pou w panse ki mal nan vi w. Negatif ou pozitif, chak sa k fèt se pou yon rezon. Men jounen jodi anpil nan nou bay tèt nou pwoblèm paske nou malad nou pa t ka sòti. Nou te gen pou n t al travay jodi an, nou malad e sa pa fè n byen y ap paske yo ka revoke n nan travay la. Men èske w konnen si w te sòti, petèt ou te kapab fè yon aksidan machin ou tou mouri? Petèt ou te kapab fè yon aksidan machin pye w kase? Petèt te kapab gen yon tire se ou menm ki pran yon bal pa aksidan? Jounen jodi an ou kapab fache paske w ap chèche kle machin ou, ou pa wè l. Jounen jodi an ou kapab fache paske akoz ou pa peye machin ou yo vin pran l nan men w. Ou panse se kòb la ou pa t ka jwenn? Men èske ou panse machin sa yo vin pran nan men w lan, Pi devan se yo ki ta pral fè yon aksidan avè l. Paske gen de bagay mal Bondye kite rive nan lavi w, Bondye pa kite li jis rive. Paske pa bliye, w ap sèvi yon Bondye, tout sa l fè, w ap sèvi yon Bondye ki omnisyen, omniprezan e omnipotan. Sa vle di, Bondye, li konn prezan, li konn fiti. Sa vle di, tout sa ki rive w nan vi an, kit ou te yon moun legliz ou pa, se pa paske yon bagay mal rive w pou w pran sa mal. Paske gen de bagay, anpil fwa, gen de bagay mal ki rive w, li rive w se jis pou l kapab pote solisyon avèk yon pwoblèm ou ta pral gen demen. M ta renmen ke nou aprann sa. Nan lavi an, yon bagay pozitif, yon bagay negatif, sa yo ka rive jan yo vle paske yo fè pati vi an. E bagay sa yo, si w te kapab konnen, si w te gen aksè pou w te konnen lè yon bagay negatif rive w, ki solisyon l ta pral pot demen, ou pa t ap janm pale. Wè si w te gen aksè pou w te konnen lè yon bagay pozitif rive w jodi an, ki mal li ta pral pot pou ou demen, ou pa t ap janm pale. Men, mwen panse solisyon an se fè silans. Nan nenpòt sitiyasyon ke w ye, nan nenpòt sitiyasyon ke w ap andire, mwen konseye w fè silans. Fè silans. Paske sitiyasyon sa a w ap andire a, jodi an l kapab mal pou ou, demen l ap vin yon byen pou ou. Se pa paske w wè w pa pase klas la plizyè fwa pou w panse sa yon mal li ye pou ou. Se demen w ap vin konprann. E sa vin fè m konprann tou, se pa tout bagay ki pase w, ki pase w jodi, w ap panse, ou panse w kapab konprann li menm jou an. Gen de bagay ki pase w jodi an, ou p ap janm ka konprann li. Se demen w ap vin wè reyalite a. Se demen w ap vin di, oh! Kounye a m konprann sa k pase a. Men anpil fwa nou menm lèzòm, depi yon bagay negatif pase nou, nou gentan ap bay tèt nou pwoblèm tankou nou prèt pou n mouri. Men jodi an, menm jan avèk istwa sa, fè avèk, fè menm jan avèk peyizan sa. Lè yon bagay mal pase w, lè lèzòm vin poze w kesyon, gade, jis di yo ou pa konnen. Ou pa konnen, petèt wi, petèt non. Men ou pa konnen. Paske yon sèl moun ki konnen lè yon bagay rive w, kisa k pral vin dèyè, se Bondye. So, jan m di nou an, istwa sa li gen anpil, anpil, anpil reyalite ladan l. Men m konseye w jodi an menm, aprann. Se pa tout bagay ou wè a zye w ki mal pou w panse ki se yon mal nan lavi w. Negatif ou pozitif, chak sa k fèt gen yon rezon. Paske pwovèb la di w, sa w pa konnen pi gran pase w. Mwen swete ke ou menm ki t ap tande, mwen swete ke w aprann sa ou ta sipoze aprann ladann nan. E mwen swete ke ou pataje l avèk yon lòt zanmi w, ou panse ki nan yon sitiyasyon, ki panse ke lavi fini, men pataje sa ansanm avè l e ke l ap vin konprann ke lavi pa fini pou li, se jis yon etap nan vi an. Se paske Bondye pa vle sa te ka pi mal, Bondye kite sa rive l pou demen pou l kapab jwenn yon rezilta. So, ou menm k ap tande sa, pataje l avèk yon zanmi w e nenpòt kòmant ke w genyen, ou mèt ekri li anba videyo a, epi n ap vin avèk plis videyo pou ou kontinye pataje li. Konsa tou, nou tout ap vin fè yon sèl, epi n ap konnen kòman pou n jere vi a, kòman pou n avanse ansanm. Mèsi.